Bonjou e bonswa la fami Kervens and Wenly e bonjou avèk nouvo yo. Li posib pou pwosede yon kont bank pèsonèl nan peyi Etazini e osi pwosede yon kat de debi byen fasil san ke ou poko ale nan peyi Tonton Sam nan. Pwosesis lan vrèman senp e fasil, gade video a jiska lafen pou ka konprann byen sa m pral di yo. Paske se vrèman enpòtan lè w gen yon kont bank ki anrejistre nan peyi Etazini e osi lè ke w pwosede yon kat de debi paske li pi fasil pou ou lè ke w adapte w avèk sistèm entènèt lan sitou nan domèn acha yo. E plizyè sit wèb e aplikasyon ki bay kòb konn vle peye w pafwa lè ke yo mande w yon kont bank ki anrejistre sou peyi Etazini. Donk, se vrèman enpòtan, pwosesis lan pa gen okenn konplikasyon ladann paske li vrèman senp. Jis gade video a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite bay video a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch la e chak fwa nou poste yon video sou chanèl la pou YouTube te ka avize w. Vrè fason pou w kapab pwosede yon kont bank pèsonèl nan peyi Etazini e benefisye yon kat de debi san ke ou poko janm ale nan peyi sa, mete w an pozisyon pou te ka al dekouvri yo ansanm avèk. Pou kapab arive pwosede yon kont bank nan peyi Etazini, ou pral itilize sa ki rele TransferWise. TransferWise la li menm kisa l ye? Ebyen se yon antrepriz transfè dajan entènasyonal ki fonde an 2010 e ki te lanse an 2011 lan ofisyèlman. Li kreye pa 2 istoryen ki se Kristo Käärmann e Taavet Hinrikus. Aktyèlman santral la baze nan peyi Angletè espesyalman a Lond. E osi yo gen nenpòt 8 sikisal atravè tout mond lan e yo gen 2 milyon anplwayè k ap travay nan mond lan. Yo gen yon sit wèb e yon aplikasyon ki disponib sou Android e osi sou iOS. Donk, tout moun nan ki posede yon smartphone nan kapab itilize TransferWise nan mond lan. Pou kapab kreye kont bank lan, dabò w ap antre sou sit wèb la ou di mwens w ap telechaje aplikasyon sou telefòn. Pou pi senp, n ap mete link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a. Lè nou fin enstale aplikasyon an, n ap ouvè l, n ap jwenn 2 opsyon. Youn ap di koneksyon e lòt la ap di s'inscrire. Avrèdi, l ap montre nan lang telefòn ou an ye a, men mwen menm mwen di l an fransè pou nou tout k ap gade videyo a pou nou kapab konprann. E kòm ke ou poko pwosede yon kont an TransferWise, w ap klike sou s'inscrire yon fason pou kapab kreye yon kont an sou aplikasyon an. E y ap mande w si se pou yon kont an izaj an pèsonèl ou di mwens yon kont an izaj an pwofesyonèl. M konseye nou pran pèsonèl la si toutfwa nou ta vle chanje l lan nou kapab chanje l lan nan paramèt yo. E osi y ap mande w yon imèl e y ap mande w pou kreye yon modpas pou kapab itilize l lè ke ou bezwen konekte sou aplikasyon an. E answit w ap chwazi peyi kote w ap viv lan. Lè ke ou fin fè tout pwosesis sa yo, touswit yon ekran ap moute pou kapab mande w poukisa ou vle itilize aplikasyon TransferWise lan. W ap kwoche tou lè 3 opsyon ki parèt yo pou pi senp e answit w ap klike sou kontinye. E touswit aprè yon lòt ekran ap moute ankò. W ap gade agoch w ap wè yon ti kwa w ap just fèmen ekran sa paske sa k ap parèt la pa nesesè, ou p ap vrèman bezwen pou kapab kreye kont lan. Otomatikman ou fin fè tout sa mwen di w la, ou gentan anrejistre nan TransferWise e w ap vrèman gen chans pou gen yon kont bank ki anrejistre nan peyi Etazini san ke ou pa bezwen ale nan peyi an. W ap antre nan opsyon kont lan ki make anba aplikasyon an e w ap klike sou modifye enfòmasyon e w ap chwazi opsyon kont lan pèsonèl paske sou li menm tou ou ka kreye yon kont biznis e se toujou ak menm pwosesis lan. Men nan videyo sa m ap plis baze sou kont an pèsonèl la paske se li menm mwen vin moutre nou kijan pou nou kreye. Men pa kont se toujou menm pwosesis lan si toutfwa nou ta vle kreye on kont antrepriz. A note ke lè ke w ap anrejistre done yo, li posib pou yo mande w yon zip kòd ou di mwens sa ki rele kòd postal la vil kote w ap mete a. Se yon nimewo ki toujou gen kèk lèt ki akonpanye l, swa devan l ou di mwens swa dèyè l, e sistèm yo a pèmèt yo wè de ki vil egzat w ap pale nan peyi kote w ap viv lan. Kòm li obligatwa pou kapab mete kòd postal lan vil kote w ap viv lan, si ke ou pa konnen lan, w ap moute sou Google, w ap make kòd postal lan e w ap mete vil kote w ap viv lan e osi w ap ajoute non peyi kote w ap viv lan dèyè l e w ap voye l ale. Google ap byen vit chache l pou ou e l ap ba w nimewo kòd postal lan vil kote w ap viv lan. A note ke m di nou, li posib pou l gen yon kantite de lèt devan l ou di mwens de lèt dèyè l. Donk, si nou wè l ta moute konsa, konnen se kòd postal lan vil kote n ap viv lan. Ou prale touswit nan aplikasyon an, ou pral antre l nan espas an kote yo mande w pou antre kòd postal lan. Ou di mwens zip code paske li posib pou l moute konsa tou. Lè ke ou fin ranpli tout fòmilè k ap parèt devan w lan, w ap klike sou anrejistre. E aprè, w ap wè on kote ki make kowòdone bankè, e w ap klike sou li yon fason pou w kapab wè tout done bankè w yo, si toutfwa ou ta bezwen fè yon transfè sou li. Men, avan menm ke yo louvri w done bankè w yo, yo pral mande pou w fè 2 bagay. Ou pral wè yon premye opsyon ki se yon validasyon idantite, kote ke yo pral mande w pou valide tout enfòmasyon ou sot antre yo la, avèk yon pyès idantite ki kapab yon kat idantite, yon paspò oudimwens yon pèmi kondwi. Donk, se sa k fè pou nou mete bon non nou, si non nou mete a pa menm jan avèk sa ki nan paspò a oudimwens kat idantite a oubyen pèmi kondwi an, yo p ap valide kont lan pou nou, donk li p ap posib pou nou kapab ouvri kont lan nan peyi Etazini san ke nou pa deplase. E dezyèm opsyon k ap parèt lan, se yon fason yo pral mande pou nou ajoute yon kòb sou kont lan, pou yo ka konfime ke dirèkteman ou pral itilize kont lan. Ou pa jis kreye l pou kreye l, men ou kreye l paske ou nan nesesite gen yon kont bank ki anrejistre nan peyi Etazini. Yo pral mande pou mete yon kantite de 20 dola sou kont lan, touswit yo ap retounen l ba ou, si ou vle ou ka kite l sou kont lan. Pou kapab mete lajan an se vrèman fasil. Yon moun ki gen yon kat de kredi oudimwens yon kat de debi ke w rekonèt nan antouraj ou kapab fè sa pou ou byen fasil. E si se yon moun k ap viv Chili k ap gade videyo a kounya la, l ap kapab fè sa byen rapid avèk sa ki rele Cuenta RUC li a. E osi li disponib pou nou kapab rechaje kont lan gras avèk sa ki rele yon virman elektwonik. Jan m di nou an, pwosesis lan vrèman senp e lè ke ou fin rechaje kont lan, w ap kapab retire kòb la byen fasil sou kont lan pou mete kote l te sòti an, si toutfwa se prete yo te prete w 20 dola ameriken an. Lè ke ou fin fè sa yo, nan mwens ke 24 è de tan, w ap resevwa yon imèl ki pral di w kont ou an valide e kòb ou an ajoute. Donk, yo livre w done bankè w yo pou w kapab itilize l atravè tout mond lan. E si peyi w ap viv lan li valide, li posib pou w kapab fè pwosesis kat de debi an ki pral rive jwenn ou nan kèk jou nan adrès yo mande pou mete a. Donk, se vrèman byen fasil pou w kapab arive gen yon kont bank pèsonèl nan peyi Etazini san ke ou pa bezwen ale nan peyi an. Pou pi fasil, link aplikasyon nan deskripsyon videyo an. Jan ke m sot di nou an, telechaje l, enstale l, fè pwosesis lan jan ke mwen sot di nou an, e n ap rive gen kont bank lan nan peyi Etazini. Mwen kwè nou sot dekouvri avè m pi meyè fason nou kapab gen yon kont bank ki anrejistre nan peyi Etazini e benefisye yon kat de debi Mastercard ki anrejistre nan peyi Etazini. Si ou te apresye videyo an, pa ezite di m sa nan espas kòmantè a anba videyo an, e si sa p ap deranje w, pataje videyo a avèk kèk zanmi w oubyen fanmi w ou konnen sa ap enterese yo, yon fason pou yo te ka konnen pi meyè fason yo kapab anrejistre yon kont bank nan peyi Etazini san ke yo pa bezwen ale nan peyi an. E m ap di w mèsi paske ou pran tan w, ou pran swen w pou fin gade tout videyo sa, e si w rive jiske la, se paske ou se yon bon fan Kervens and Only. Bye bye tout moun, n ap wè nan yon pwochèn videyo.